Ariana, yon jèn enfliyansèz ayisyèn ki ta al reprezante Ayiti nan House of Challenge nan peyi Togo. Alò, Togo se yon ti peyi nan pati lwès kontinan Afrika. Kisa House of Challenge lan ye? House of Challenge se yon konpetisyon kote anpil jèn talan reyini ansanm pou yo kapab patisipe nan defi kreyatif ki kapab dans, videyo, jwèt entèlijans avèk anpil lòt jwèt ki funny. Patisipan sa yo reyini ansanm pandan plizyè jou oubyen pandan plizyè semèn nan yon sèl espas. Chak jou oswa chak semèn, yo resevwa yon defi diferan. Defi sa a, li kapab dans oubyen talan atistik, li gen dwa yon kolaborasyon, sa vle di jèn nan chak peyi ka met tèt ansanm pou yo fè yon defi, pou yo fè kèk bagay ansanm, oubyen nenpòt lòt defi ki amizan. Men, tout sa n ap pale w la, yo bay yo an dirèk, swa sou TikTok, YouTube, avèk nenpòt lòt platfòm de difizyon rezo sosyo yo. Se sa k fè mwen menm avè w nou kapab gade l live. Ki objektif li? Li montre kreyativite ak talan jèn yo e li pèmèt chak jèn pwomote kilti yo avèk de mesaj pozitif. Li bay yon rekonpans oswa yon kado avèk jèn ki arive reyisi pi gwo defi a. Poukisa li enteresan? Konpetisyon an pa limite pa peyi, li rasanble jèn nan tout peyi ak kilti ki diferan pou mete ansanm kreyativite, amizman ak defi pozitif devan yon gwo odyans sou entènèt la. Si w wè Ariana al reprezante Ayiti, sa vle di li te kalifye oubyen envite pou l al reprezante Ayiti nan House of Challenge nan peyi Togo. Kesyon n ap poze kounya a, èske otorite legal nan peyi Ayiti yo te okouran ke Ariana pral reprezante Ayiti? Oubyen ki enstans konsène ki akonpanye Ariana? Si ou menm ou konn plis de sa, ou ka pataje l avèk nou nan espas kòmantè a. Konsa, m ap aprann plis de ou menm e anpil lòt moun tou ap aprann oubyen ap konnen plis bagay de kisa oubyen ki enstans konsène ki akonpanye Ariana nan pakou a. Pa bliye, mwen menm avè w nou gen devwa pou nou sipòte l nan nivo ke nou kapab oubyen fason ke nou kapab. M ap tann ou nan espas kòmantè a pou w di nou nan ki nivo ou sipòte Ariana. Se te toujou avè w Didi Le Sage, yon frè k ap toujou la pou pote bèl videyo pou ou.